Tonton, sa ti sa sot fè la? Ashley. Sa gen. Sa ti sa sot fè la? Oh! Hey! E mele, mele byen pran m pran. Oh, oh. Sa ti sa sot vin fè la? Pral vin di tonton m konsa e menm ki touye Mimi non, fò m veye w byen wi. M sezi. Avèk reyaksyon ni tonton m, ni Kimi, gad on zen. Fò m pi pridan kounya wi. Hey, m sezi. Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye? M panse ke nou wè tout trajedi, tout aksyon k ap pase anndan lanmou de timoun. Ashley arive wè Kimi k ap sòti anndan lakay li. Kidonk, Kimi ka pote mesaj la bay frè Mimi an. Guys, Ashley fistre, Ashley sezi. Ebyen guys, gen anpil bagay ki pral pase. Mimi pral vini pou l tire revanj daprè sa m tande, epi gen anpil aksyon ki pral pase. E n ap gade frè Mimi an ki fistre e ki di envèjan fò l konn kiyès ki tiye Mimi. Guys, pati sa tou danble pi koupe guys. Guys, m pwomèt nou sa guys, bagay yo pral move, bagay yo pral dejenere. E m ap tann nou tout guys. Ann swiv ansanm Lanmou de timoun sezon 3 epizòd 2. Mesye oh! Oh Letènèl, sa k ta di sa mesye? Pou m ta wè mwen menm mesye, on gwo tankou menn. M kite bwè kleren vre mesye. Depi lè m fin tande bagay Mimi sa mesye, m pa anvi met on gout kleren nan bouch mwen non. M sezi bagay sa mesye. M wè patwon m bliye m nèt. Li pa vle banm bri e m konnen l dwe m. E fè jan l ap peye m menn. M konnen vre bay yo di lè fini l ap kriye tou menn. Men e fè jan menn, fò l peye m, fò l peye m. Plip plip oh patwon alo e pa pase lwen menn. E w distrè. Sa k pase konsa? Anfòm menn? Wi menn, e la m poze menn. Sa vle di poutèt m poko ka ba w kontwòl Mimi an menn, sa vle di ou pa bezwen sniper ankò? Bagay yo anpil nan menm frè m. Pale avè m non menn, pale avè m, sa k pase? Bagay yo anpil menn. Esplike m non frè m, esplike m non menn, explique-moi menn, explique-moi menn, qu'est-ce que tu passes menn? Sa fè ban m di w ti pawòl. Ou wè dènyeman, gon bagay k ap trakase m, m pa janm ka konprann pawòl sa, m pa ka konprann li. Devini ke Kimi vin lakay mwen. Li antre lakay mwen san l pa, bon, li te frape. Men m pa konn ki kote l pase k fè l antre lakay mwen mwen menm. Li antre, m te pòt la ap frape. M di antre, lè m gade m wè se manman kriminèl la ki parèt li vin di wi, bon kòman m ye? M di o. Kòman kòman m ye a? M di sa w vin fè isit Kimi? Li rale chèz li l chita. San m pa ba l chèz. M ap pale, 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 pale avè l. Manzè di m yon mo menm ki tèlman touche m. Sa l ye la? Li di m se Ashley ki tiye ki Mimi. Tiye Mimi? Kòman se a? Kòman ou ka konprann? Kòman ou ka konprann pawòl sa Ashley tiye Mimi? Tiye ooh! Manzè ap fè bay pou m ba l headshot wi. Ou wè pandan w ap di sa? M santi ke Kimi fin fè aksyon an, l santi bagay la ka twòp pou li, l ap lage chay la sou do Ashley. Ebyen Ashley p ap ka pot chay sa non baz. Men, m gon bagay pou m di w tou wi. Avan yè m wè Kimi ap pase. M rele Kimi pou m dedouble avè l. Paske li voye Mimi nan simityè monchè. Fò m dedouble avè l. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? E kwè de tan m ap pale ansanm avèk Kimi konsa menn. Kimi di m konsa, o wi, o wi. M la mwen m ap ede anmède l pandan se tan kriminèl la anba jenou an. Kriminèl la anba jenou an? Wi. Enben, bon, chak jou n ap wè Kimi. E nòmal, e pa anba jenou an l ye. Chak jou n ap wè Kimi wi. Men, bon, gen ti analiz fò nou fè tou wi patwon. Gen ti analiz fò nou fè tou wi. Sa w konnen, m pa konn sa piti a gen sou li, m pa konn ak ki dlo benyen piti a papa. Mwen gen tou le 3 medam yo k ap goumen pou piti a. Tou le 3 medam yo genlè te renmen piti a. Èske w sonje, talè, èske w sonje premye patnè sa m te kwaze? Lè m t ap mache avè w jou nan nwit, lè kòmsi m te kwaze yon mawon. Sa ki te fè n fè m wè kot Mimi te ye a? Wi, lè kleren t ap fè m moute lesyèl pa do a. Ok. Èske w pa konn kibò m ka jwenn ak nèg sa? Bon, ou pa janm wè l, ou pa janm wè l? M toujou wè misye ap frite nan yon kafou sal wi mesye. Konnen nèg sa yo pa janm pwòp mwen wè. Ann al tcheke misye menn. M t ap kontan, m t ap kontan e wè sa k bèl la? M pral di w yon bagay ki trè senp. Èvè moun ki tiye Mimi an. Pase. L ap pase menm monchè bon m dèyè w. Paske m konn misye, misye se yon kriminèl li ye, m pral di misye wè sa pou fè a fè l, fò Mimi jwenn jistis li. Èvè jan. Èske w gen kòb sou w la? A m pa gen anpil kòb non men m panse ke m ap pale a misye pou misye konprann mwen. Anben ann vire kot misye non. Men pou sa ou gen kòb. Sa vle di ke e mwen menm ki tcheko pa janm gen kòb. A monchè a! M pa gentan jere w monchè. M pa panse pase m byen la menn. M pa bon non menn. Bon talè m ap pale avèk yon patnè nan telefòn la. Misye gen kontak yon gang. Yon gang sa tèlman chè, m oblije di m poze. Non monchè, depi w tcheke m mwen. Depi w tcheke m, gade m pral fè w viv sou tenk yo byen rapid monchè. Men tout kòb yo menn w ap pran tan pou lage l nan men m wi menn. Ann ale, m prese, m prese, ann ale. Ann ale papa. Bonswa Dony, kòman w ye? M wè w te kite mesaj pou mwen w te di m vin kote w, sa k pase menm wi? Wi Kimi, rele m rele w la se pou m ka di w ke m vin reyalize ke tout sa w t ap di m yo se verite. Daprè analiz ke m fè, m vin reyalize moun ki tiye Mimi an li pa lòt ke Ashley. Donk m rele w la se pou m mande w eskiz, paske m pa t janm kwè nan pawòl ou yo. Humm ebyen ok pa gen pwoblèm bon se pou sa m pa gen kras pwoblèm avèk sa ok sa ka rive w pat kwè bagay sa yo bon m pap ka tèlman rete non paske m pral yon kote pi ba la wap pral avèm sak pase wap ret la oubyen nap desann ansanm. Talè Snipe, ou fè m kanpe la. Èske se nan kafou sa w konn wè misye? Pale avè m, pale avè m, pale cho. Se la m konn wè misye menn. Se la misye konn vini menn. De n ap nik fon ti tan la aprè misye parèt sou nou menn. Bon e la nèg la fè tout degre l mwen. Se la n ap jwenn misye menn. Ann al fon ti tan la menn. Gras la mizè. Gras la mizèrikòd. Ap vin banm lame. Gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd. O mwen tèt mwen. Wi. Mo di ou menm. Bon kiyès ki mwen nan? Wè, mwen konn kiyès ki mwen nan. Pa jije mwen non, men mwen l ap vin mwen l ap gade m mal wi. Sak pase mesye? Mwen rete nan menm. Di m sak pase. Sak pase? Pale avèk misye non, e patwon. Ou pa sonje m non? Non, m pa sonje non. Ou pa sonje m? Ou pa sonje se ou menm ki te fè yon bagay pou mwen lè m te gen yon timoun ki te disparèt la? Ou pa sonje bagay sa? Ah ok, ah ok. M sonje w bagay konsa, m sonje m te fè w bagay konsa vre, men ou pa t peye m. Nan, se pa fòt mwen. Si w wè m pa t vin peye w se pa fòt mwen. Se paske m te gon kè on enkonvenyan ki fè m pa t vin peye w. Men m pwomèt ou, menm bagay la rive m la ankò. Men, sa vin pi grav, se tifi a k mouri sèt fwa si. Se tiye yo tiye l. E m bezwen konn kiyès ki tiye timoun nan. E m konnen w kapab. Bon kaka mesye. Oh, mesye, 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 sa n genyen? Sa k pase? Kouman sa k pase a? E pa nèg sa m te kwaze nan koulwa bò lakay la? Wi, e nou menm menm wi, e nou menm wi. E pa misye ki te manke fè n kouri, fè n kouri bò lakay li a. Wi, l ap vin gen pòt kat li. Baz, nan ale tande menn. Non, mesye, nou gen bon pwoblèm jan m ap gade nou. Sa n genyen menm? Enben, esplike l non, bòs. M ka pale avè w paske w konnen yo toujou di w, ou wè moun nan ou pa konn sa moun nan ye. Wè sa m di w la non? Paske m gen yon grav pwoblèm. Ou wè lè w te wè m nan koridò avan yè a, m gen yon ti sè m, m ap chache l. M pa janm jwenn ti sè m nan. Pral gen yon semèn depi m ap chache l m pa jwenn li. Oh, yon ti sè w? Yon ti sè m. Ke m pa konn si l disparèt, m pa konn anyen de li. M ap tout kote m pase, tout tout m fè m pa ka jwenn li. Tout moun m mande yo di m yo pa konèt li. Lè m te la, m te ka byen mande w si w pa rekonèt li, bagay sa yo, epi lè m wè w la, ou te di m konsa, ou te kouri dèyè nou bagay sa yo, bon, nou te oblije kouri paske w ap viv nan vye peyi, nou pa konnen. Non, men si, pa fòt mwen, bon, lè a te fòkè, m te oblije fè sa m te fè a. Bon, de tout fason, m ap eseye. Men fè sa, fè sa w ap fè pou nou, bòs la, m pa konnen. Fè sa pou nou. Bon, menm mwen, m sniper, m pa p di anyen. Men sa w ka fè m jwenn ti sè m nan, m panse ke yon lè ou p ap pèdi sa. Ou p ap pèdi sa. M p ap fè w jwenn, m pa ka di w m ap fè w jwenn li non, men m ap eseye fè yon bagay pou ou. Si yon pwoblèm li genyen, m ap fè w wè sa k pase a. Oh! Mouri? Kòman l mouri an? Li mouri. Fwa sa, m p ap ka fè l konsa pou ou. Paske premye fwa ou pa t peye. Papa, pa enkyete w. N ap jere tout bagay. Ou wè si w fè m wè moun ki tiye ti tchovi m nan, m ap jere w. Oke? Men se konbyen kòb ou panse w ap ka jere sa ak mwen? W ap tou fè yon sèl pri. Ni sa k te fèt premye fwa a e ni dezyèm fwa a. Fè pri tèt nou de a, hein. E pa pri sèl pou kòb la ye non. Ok, fè pri ak mwen, m ap tann papa. Ou wè si w te peye m premye fwa, sa k pase a pa t ap pase konsa. M panse m t ap toujou kenbe kontak, tout bagay t ap jere byen. Men ou pral di m se ou k lakòz papa? Mwen k lakòz? Se te patou k te lakòz. Kontwè sa n t ap fè w. Lakòz nan kisa? Nou t ap woule w tankou bòy. Serye a sa n di an? Pa pwovoke, pa pwovoke, pa pwovoke, kalme w. Non m poze, m poze patwon. M poze. Papa, konbyen kòb w ap fè sa pou mwen? Depi misye fè dezòd, aji. Ok. Ok, pa gen pwoblèm, m ka jere sa. Men, m pa ta renmen menm sa k te pase a repase ankò. Ou mèt ban m 50 000 goud, m ap jere sa pou ou gason. 50 000 goud, e pa pri te tou sèlman w fè? 60 000 goud monchè. Gason m. Bon, misye ka bay li. Patwon m wi men. Gason m di w 50 000 goud, sa w wè m di an se sa. Kòman se ke, m pa konprann sa w di a Sniper men. E bouch mwen ki te chape patwon, ou konnen nan konbyen moun. Sa vle di ke ou mande nèg la, nèg la mande m 50 000 goud, mwen mande 60 000 goud ou menm? Bon misye mande w twòp monchè. Mwen panse w te ansanm avè m ou menm. Ou te ka fè bagay la pou nèg la pou 40 000 goud wi menm. Antouka ok, m pa gen pwoblèm, m ap ba w l, m ap ba w l. M ap ba w 50 000 goud la. Ok, m ap ba w l. Oh, apa w kanpe? Wi, se la m ap rive wi, ok. Men, sou sijè bagay m te di w bay Mimi an, m padone w, ok. Men sèl sa m ka di w, Mimi se mennaj ou l te ye, kòm li mouri kounya, m swete w tire revanj pou li. M ale, ok. Gason, kisa w vle fè ak timoun ki mouri an? Papa, m vle vanje. Ok? M pa bezwen konn kiyès ki enplike. M pa bezwen konn kiyès ki tiye l. M ap kase kou moun sa yo menm. Enpecha. Pa pale bagay franse patwon monchè. Ou vle tiye l. Kase kou l pou mwen, papa. Bon, sonje m te di w, chay sot sou tèt li tonbe sou zèpòl. Donk wè w kriye gason. Papa, travay papa. Travay. Ok pitit mwen. Travay. Travay. Ou konn sa m vle papa? M pale w sa m vle pou mwen. M vle pou Mimi tounen a lavi, pou nanm Mimi retounen sou tè a pou l vanje pou kont li. Se sa m bezwen papa. Pou moun ki, pou moun ki tiye l la pou l pèsekite moun sa jis, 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 jis m pa konnen. Ou tande pa fè bouch mwen. M pa konnen. Ou tande patwon m pa. Se sa m vle papa. Enben ok gason m, m ap travay pou ou. Al lakay ou, pa gad dèyè. W ap pot kòb la ban mwen nan 2 semèn. Enben ok papa. Pa gen pwoblèm. Mesye, mwen toujou pa gad dèyè, ann ale men. Konnen lap fè sa. Sa tout djab fè. santi w alèz? Ou fin tiye m. Ou panse w t ap alèz? Kijan w santi w? Ou tiye pwòp matant ou pou yon nèg? Wi, men e pa menm ki tiye w non. Kimi, Kimi wi. Kimi ki fè l. E pa menm non. Epi tou ou pa reyèl, ou pa reyèl. Ou pa reyèl. E pa ou k tiye m? Kòman e pa ou k tiye m nan? Ou fè kou m nan Kimi ou tiye m? E pa ou k tiye m? E pa ou k tiye m? Hein? Hein?